Toupatou, fò m raple pou nou, sitiyasyon pa chanje nan depatman Latibonit, espesyalman nan Pon Sonde. Depi yè swa, genyen de imaj k ap rive jwenn nou kote bandi ki genyen zam nan men yo, nèg yo boule kay, nèg yo boule timoun, nèg yo fè yon pakèt dega nan Pon Sonde. E jiska moman n ape pale la a, zanmi, toupatou, lapolis poko janm rive pote sipò bay moun yo ki oblije nan moman sa a kouri kite Pon Sonde pou ale lòt kote anndan peyi a. Ekip an plas la, Konsèy prezidansyèl la, nan moman n ape pale la a, nèg yo mete kap yo sou òganizasyon eleksyon anndan peyi a, pandan prèske tout wout nasyonal yo bloke. Bonjou, bonswa tout moun, byenvini nan videyo sa, m kontan ansanm avèk ou, enfòmasyon sa avèk anpil, anpil lòt ankò. Mwen menm avèk Dickson, nou pral analize pou ou, nou pral ede w konprann pi byen kisa k ap pase nan peyi a, kisa ki rive nan depatman Latibonit. Èske tout bon vre pral genyen òganizasyon eleksyon anndan peyi a? Anndan videyo sa, gon pakèt detay. Dickson, bonjou e bonswa e byenveni. Bonjou frè m, e kòman nou ye? Bò kote pa m, bò kote pa m nou trè byen gras a Dye. Se jan ke ou menm ou sot mansyone l lan, depi wikenn lan moun Pon Sonde, menm moun Latibonit avèk tèt fè mal, e gen moun la tout vant yo ap fè yo mal, y ap veye kilè e si pou yo gen leve kouri, pou yo kouri kite zòn nan, paske ti mesye ame yo pa sispann bay pwoblèm nan Latibonit sitou. E gen dè imaj ke mwen menm mwen t ap gade depi avan sa gen yon mwa de sela, kote ke nèg Savyen yo, m kwè, nèg Savyen ou ti Mepri, yon bagay konsa, epi nèg yo t ap boule menm diri ti malere, ti malerèz nan zòn sa yo. Ya, menm diri, menm diri moun yo t ap boule. Sa vle di, nèg yo rive nan yon nivo kote, genlè menm kè, nèg yo pa gen, m pa konn si se kèk motè yo gen anndan yo, e nèg yo vin san pitye. E pandan wikenn lan, yon moun k ap swiv aktyalite yo, yon moun ki trè aktif sou rezo sosyal yo, gen de imaj w ap wè, granmoun k ap kouri, jèn moun k ap kouri, granmoun k ap kriye, e lè ke w wè w rive nan yon nivo kote granmoun ap kriye san ke granmoun pa gen anyen, konnen sa ekstrèmeman grav, sa k ap pase nan Latibonit sitou. A note ke Latibonit se kote ki gen yon lòt gwoup de gang ki pa fòseman Viv Ansanm. Se sa k fè yo di gen 2 gwoup teworis nan peyi a, Gran Grif avèk Viv Ansanm. Men, Gran Grif nan Viv Ansanm. Bon, èske yo fon sèl? M pa kwè. Paske yo toujou ap batay youn avèk lòt. M pa kwè yo fon sèl. E Gran Grif ap batay avèk kiyès? E pa mesye kowalizyon ansanm avèk. Non, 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 non. Ban m ba w. Nan depatman an, e prèske tout kote anndan peyi a, gon kesyon brigad. E brigad la, se petèt yon gwoup jenn gason avèk jenn fanm ki deside, pa rapò yo estime de nèg ki genyen zam nan men yo, deside pran espas lakay yo, zòn yo, katye yo, enben nèg sa yo, yo pran zam, yo mete tèt yo an brigad pou, daprè yo menm, pwoteje lakay yo. Men nan nivo depatman Latibonit lan, se prèske menm istwa. Men gon kesyon koralisyon nan nivo depatman, se konsa yo rele tèt yo, petèt yo pa rele tèt yo brigad, yo rele tèt yo yon koralisyon nan nivo depatman ki genyen Ti Mepri nan tèt li. Oke? Donk, Ti Mepri se yon sitwayen ki nan Jan Deni, ki t ap viv aletranje. Sa genyen lontan. E pa kounye a, non. Sa genyen trè lontan depi lè Odma Louissaint retounen vini nan Savyen, nan depatman, enben, Ti Mepri li menm, li te toujou anfas nèg yo, anndan kowalisyon. E dayè, se li menm ki nan tèt kowalisyon. Donk, kowalisyon an, se yon gwoup jenn gason ki ilegal tou. Èske n ka rele yo bandi jodi a? M pa kwè sa. Men kanmenm ki gen yon pakèt zam ilegal nan men yo, ki deside yo menm ap goumen anfas gang Savyen an, e m ap raple pou ou gang Savyen an ki genyen Luckson Elan nan tèt li, ki fè pati Viv Ansanm. E ou tande e plizyè fwa genyen Jimmy Cherizier k ap pale, li toujou pale de Luckson Elan, li toujou pale de nèg ki nan Lakwa Peris yo. Donk, e gang Savyen an, evidaman, li anndan Viv Ansanm lan. Bon, sa vle di jan ke ki enstans ki te fè rapò sa? Te gon rapò, evidaman. Wi, ki te di se 2 gwoup teworis, asavwa Gran Grif epi Viv Ansanm. Wi, wi. Men yo te kalifye Viv Ansanm kòm yon òganizasyon teworis e an menm tan, yo te fè l pou gang ki Luckson lan. Men petèt se kapab yon erè bò kote moun k ap fè rapò a, paske ban m ba w, pa gen kenn diferans ant Luckson Elan, gang Savyen pa yon lòt gwoup gang apa. Paske tout gwoup gang ki genyen anndan peyi a, nèg yo anndan Viv Ansanm. Donk otomatikman si n ap di la nèg yo se òganizasyon teworis, donk se Viv Ansanm avèk tout parèy li yo ki se yon gwoup teworis anndan peyi a. Bon, e jan ke w sot di an, ou wè dè zimaj, w ap swiv aktyalite yo, e ou panse gen espwa pou ti mesye yo pa rive Senmak? Bon, e fò nou klè sou sa, jodi anndan peyi a, pa gen kenn kote anndan peyi a ki epanye. Pa gen kenn zòn, pa gen kenn komin anndan peyi a, bandi ta deside pran kontwòl, yo p ap pran l. E m pral pran 2 egzanp ki klè ansanm avèk ou. Mirebalais jodi a oubyen Plato Santral ki se youn nan depatman bòdè ki pi sèf on sèten tan. Pa egzanp, mwen menm m konn fè lontan, mwen konn fè Senmak, m pase Lyankou, m pase Vèrèt, Dezam e m file nan Plato a. Ou te ka fè l nenpòt lè, frè. E genyen anpil moun anndan peyi a, ann di nan depatman Latibonit la, Senmak, lòt kote nan Lwès, ki yo menm genyen lopital Mirbalè a, se youn nan kote anpil moun konn menm soti aletranje pou al Mirbalè. Donk, on sèten tan, Mibalè te safe. Pa gen kenn moun jodi a ki te panse jodi a Mirbalè t ap tonbe. E mwen menm, pandan plizyè fwa, mwen fè Mirbalè. Mwen gen yon peryòd, m fè 3 jou Mibalè, brother. Mwen soti a 11 è, mwen soti a minwi, paske m te gen yon mennaj m akonpanye l al lopital Mibalè. M al nan klèb avè l, m al lopital, nou fè tout kote nèt. M di w nou soti a 11 è, nou soti a minwi parapò nan peryòd la. Enben, petèt an 2022, 2023, peryòd sa, wi, 2022, 2023. Donk, Mibalè te pezib. Pa t gen moun ki te atann jodi a nèg Taliban yo t ap pran kontwòl Mibalè. Jodi a yo pran l. Donk, sa vle di kisa, Dickson? Donk, jodi a, Senmak pa epanye. Sa k ta di jodi a anba lavil la, Channmas la, bandi t ap pran kontwòl li pandan gen tout enstans Anba bouch Palè Nasyonal. Anba bouch Palè Nasyonal. Èske w konprann? Anba DDO. Èske w konprann? Donk pa gen moun ki te atann. Men vin gen yon bagay tou wi, 2022, Viv Ansanm potko kreye. Bon wi, men nèg yo te toujou. E ou sonje dènyèman nou t ap pale de fòs nèg yo vin genyen lè ke yo met tèt yo ansanm. Wi, wi. Paske 2022, 2021, nèg sa yo te konn ap batay antre yo. Wi, wi. E otomatikman yo vin met tèt yo ansanm, yo vin ap batay kont PNH la, kont Leta. Èske y ap batay kont Leta? M pa kwè, men pito y ap batay kont PNH. Wi, wi, wi. Paske se yon ansanm de moun ki nan PNH la, petèt de moun ki dwat. Mwen byen di, petèt de moun ki dwat, se yo menm ki souvan mouri nan operasyon. Wè, wè, wè. E moun ki konplis yo, konplis gang yo, w ap wè yo nan operasyon toutan, yo pa gen anyen. Paske se yo k ap bay dè enfòmasyon, se yo menm ki di men ki kote ti cha a ye, men ki kote pou yo pa fè. E m panse se yon ansanm de bagay ki sipoze rezoud nan PNH la. E m ap gade pandan ke tout atak sa yo ap fèt sou Pon Sòde, epi mwen tonbe sou yon videyo sou Facebook, kote ke m ap gade de moun ki nan lame Dayiti. Mwen pa vle krache sou efò ou ankò travay pèsòn moun, ni m pa vle souzestime pèsòn moun. Trè byen. Men, lè ke w ap gade, ou wè se yon ansanm de pèsonaj ki ta sipoze retrete, kote Leta ap reponn avèk bezwen yo paske yo fin sèvi peyi an. Men se ansanm de moun sa yo ou wè ki nan lame epi yon ansanm de jèn gason ki gen tout fòs yo, tout enèji yo aktyèlman. Kisa yo fè? Anpil ladan yo Meksik, anpil ladan yo Brezil, anpil ladan yo la Repiblik Dominikèn ap travay nan konstriksyon, anpil ladan yo tonbe nan masisi tou. Pandan nèg sa yo te kapab byen itil lame Dayiti. E sa k ap pase nan peyi an la, li pa gen lòt fòs ki ka rezoud li san èd lame a. Ben, ben. Men se lè n deside fè yon lame, brother. Paske sa n gen la, li ka tout bagay, wè, w sot di la. E w ap gade de moun jodi a ki ta dwe, e, bon, ann di chèf lame a. Oke? Chèf lame a se yon moun ki ta dwe nan retrèt li. Se yon moun ki ta dwe, nan moman sa a, ap regle de lòt bagay. Men jodi a, li se kòmandan lame. Men mwen menm avè w ki ase entelijan, ki vwayaje, ki wè kouman moun, ki gade atravè rezo yo, ki gade yon pakèt chèn entènasyonal, ki ap gade lame fransèz, ki ap gade lame amerikèn. Donk ou wè dabò se de nèg fizikman ki pare pou goumen. Se de nèg entèlektyèlman ki pare pou, enben, nan lame, teknikman, teknolojikman. Men isit la, fò te gentan mete nan tèt ou, lè on nèg deside, on gwoup nèg deside yo bay on ti granmoun kòmandan lame a, kisa w te espere, brother? Sa vle di sa l vle di a. Sa vle di sa l vle di a. Paske, jounen jodi a, menm ti granmoun sa yo, ou wè, Entèlijans atifisyèl ki plis popilè lan, ki se ChatGPT, ou ta pale de li, l ap mande w èske yon chat yo pete je l. Paske li pa okouran de sa yo e aktyèlman pa ka genyen lame san teknoloji. E sa se grav anpil men pou w ap tande ke anbasad amerikèn te gen de materyèl ki te destine avèk lame ayisyèn ke yo menm yo pran pou bay polis nasyonal la. E malgre sa, nou pa gen de moun ki pou di non, non. Nou pa gen de moun ki pou di non, fòk.